prefere. Oh. M gon ti bagay m renmen anpil. Bon, pito se li, pito se li ou te mete nan manje, pito se li ou te di ki manje prefere a. Ki sa ye? Donbòy ak pwa. M renmen donbòy, m renmen donbòy ak pwa anpil. Se ti de wè madanm mwen leve di cheri, m pral fè donbòy nan pwa wi. M kontan. Se bagay m renmen anpil. Lè w wè banm, m ka gen nenpòt 15 20 donbòy nan yon bòl. M renmen donbòy ak pwa anpil. Toujou ap fè vis. Chanje m, ah wi ou chanje m. Sèl ou k te ka fè l. Konble m, ah wi ou konble m. Ou gon fason ou fè l. Ou kenbe m djanm, gon jan w kenbe m djanm. Ou fè lavi m vin pi bèl. Anndan mwen, lanmou sa k anndan m. Ki fè lavi m vin pi bèl la. Pou m vin saj, depi se ou m gen raj. Nan liv lavi m vin ekri yon nouvo paj. Sèl ou k konble m, m pa bezwen de menaj. Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Byenvini yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Ou menm ki te gentan abòne, nap di w yon gran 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 mèsi paske w fè pati de fanmiy sa. Sa vle di cheri m nan layite w. E ou menm tou kap gade videyo a pou yon premyè fwa, ou genyen 5 bagay pou fè. Wap abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, ting! Like, kòmante epi pataje videyo a. Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo pou nou kote ke m pral prezante nou mari m e ke nou pral reponn a kèk kesyon moun te poze nou. Avan menm ke m kòmanse, m pa konnen si mari m gen yon bagay l ap di. Kòman nou ye moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, m ap di nou tout byenvini sou chanèl nou an. Mèsi a tout moun ki gentan abòne, e a sak poko abòne yo m ap di nou pa pèdi tan, abòne ansanm avèk chanèl la nou pap regrèt. Like, pataje, kòmante anba videyo sa, pataje videyo a bay zanmi nou, fanmiy nou. Di yo fè menm bagay la tou, paske sou chanèl sa, nou pral pote anpil bèl bagay, anpil animasyon, anpil konsèy, anpil plezi. Abòne, nou pap regrèt. Kòm nan dènye videyo madanm mwen te mete a, li te di pou nou ka poze kesyon, enben, nou wè kesyon yo, kounye a nou dispoze pou nou ka reponn a tout kesyon ke nou te poze nou. Premyè kesyon ke nou genyen la se kijan nou rele e ki pwofesyon nou? Non pa m se Landy, m se enjenyè an enfòmatik. Non pa m se Kamenta, mwen se enfimyè, mannken pwofesyonèl, aktris an fòmasyon. Konbyen tan nou genyen ansanm? Ayayayayay. Nou genyen 11 an ansanm. M gen 11 an ansanm avèk bèl bebe sa. 11 an nou gen ansanm. 11 an. Wi cheri m yo, kòm mari m di nou la, nou genyen 11 an ansanm, sa vle di 11 an, pa ni 11 mwa, ni 11 semèn, ni 11 jou, ni 11 minit, ni 11 è, ni 11 segond. Nou genyen 11 an ansanm. Nou la, nou la, n ap debat. Gras Bondye. Gras Bondye. Ki kote nou soti Ayiti? Mwen menm, m se nèg Okap. Ou si? Natif natal. M se nèg Okap e m soti nan, m se nèg Okap, m soti nan site, lavil, tout kote nèt. Sa k pi enpòtan, m se nèg Okap. Sa vle di chak jou charye? Chak ane. Se pa vre. M pase plizyè kote nan Okap. Bueno cheri, depi w di w nèg Okap, m kwè w wi. Yeah. Bueno cheri m yo, mwen menm se fanm Okap, mwen soti Okap. Ou si se fanm Okap? Claro! Se pa w ap gade m. Mwen fèt Okap, mwen grandi Site Chovel. Sa vle di mwen se fanm site. Mwen fyè paske m se fanm Okap, se kenan m pale, se afèran m pale, se maran m pale. Bagayò. Ki kote nou te lekòl Okap? Mwen menm, m e kindergarten, m pa sonje. M pa sonje kote m te fè kinder paske fò m ta mande manman m. Men m fè primè e lekòl Jan 23. E 2 premye ane a sètifika m fè Jan 23. Nèg k ap gade m yo te Jan 23 ansanm avè m yo konn se verite. Segondè m fè sizyèm a filo kolèj Kriswa. Kondisip se CR oto. Yo konn se verite m ap pale. Bon bagay. Bon mwen menm cheri m yo m ap di nou ke mwen m te fè kindègaden a sizyèm ane fondamantal kolèj Le Phare. Kòm mwen sot di nou talè a, mwen se fanm site, se nan site m rete. Mwen te lekòl nan site, mwen fè kindergarten a sètifika nan kolèj Le Phare. Aprè mwen te vin antre lavil, mwen fè sizyèm a katriyèm kolèj Martin Luther King. Sa vle di cheri m yo k ap gade m la, tout literyen, literyèn yo, gwo bizou pou nou. Aprè mwen te vin ale kolèj L'Essor, mwen fè twazyèm segondè a filo kolèj L'Essor. Medam L'Essor yo, mwen voye yon gwo bizou pou nou tou. One love, toujours plus haut. Konbyen tan nou gen Venezyela? E m gen m gen 6 an Venezyela. Mwa 20 me ki pase a fè m 6 an paske m vini Venezyela an me 2014, se pa vre? Me me 2014, 6 an. Bon, mwen menm mwen gen 10 an Venezyela. Mezanmi cheri tout tan sa? Ou se Venezyelèn kounye a, ou Ayisyèn ankò. Apre tout tan sa, ou gentan Venezyelèn kounye a la. Eeyy tout tan sa cheri 10 ans m gen 10 ans Venezuela timoun men ane yo kouri wi humm Ki siy oroskòp nou? Mwen menm se jemo mwen menm vle di sa ke m toujou konsa madanm mwen m toujou kole avèl paske m se jemo si mwen si oroskòp mwen se jemo. Ou renmen kole. Se kon kole a ke m konsa a. Ou renmen kole. Asi pegado, mwen renmen kole, kole a madanm mwen. Bon mwen menm cheri m yo, mwen se Capricorne, Capricorne 100 pou 100. Mwen fèt nan mwa janvye. Capricorne. Lòt kesyon se konbyen nou mezire? E M mezire 1 mèt 91. M son gòl. M pa konn poukisa seleksyon ayisyèn nan pa ban m te fè gadyen non. E pou wote m ye la. M mezire 1 mèt 91. Se akò te renmen jwe baskèt konsa? Yeah. Oubyen baskèt ki fè w wo? Mwen non, m pa konn. Men mwen renmen baskèt anpil. Mwen cheri m yo, mwen mezire 1 mèt 75. Kòm mwen te di nou nan kesyon nan kesyon ki sot poze avan an, mwen se modèl, mannken pwofesyonèl, sa vle di moun toujou di se sa k fè m wo konsa, m pa konnen. Mwen mezire 1 mèt 75, 1 mèt 75. Lòt kesyon ke nou genyen, konbyen lang nou pale? E m pale kreyòl, a lang lè m fèt m te jwenn nan peyi m nan, se te kreyòl. M pale kreyòl, fransè, espanyòl, paske m arive nan peyi ki pale espanyòl. E anglè, on ti anglè, sa k fè m di ti anglè, lè m t Ayiti m te konn pale plis anglè. Men kan m vin isit la, akoz de espanyòl la, m manke pratike tou, bagay, sesi, sela, bon. M pale 3 lang edmi. Yeah. Bon, mwen menm cheri m yo, m ap di nou sensèman, mwen pale 3 lang ki se kreyòl, ki se lang an nou an, fransè epi espanyòl. Espanyòl, mwen renmen espanyòl anpil, depi lè m te lekòl, ant anglè ak espanyòl, se espanyòl ki te lang prefere m. M pa konnen poukisa, men se te li ki te prefere a. Byen ke espanyòl gen plis règ pase anglè, m te pi renmen espanyòl pase anglè. Mwen konnen kèk ti bagay nan anglè, mwen konprann kèk ti bagay nan anglè, men m p ap di m pale anglè. Lang m pale tout bon se kreyòl, fransè, espanyòl. Ki spò nou pi renmen? Mwen menm se baskètbol. Mwen gen, m gen lòt, m gen lòt spò m renmen wi. Men sa m pi renmen an se baskètbol. Paske m fè anpil eksperyans nan baskèt. M te chanpyon ansanm avèk CCR. Nèg CCR ou konnen se verite. Ak seleksyon CCR a, Collège Christ-Roi. M te chanpyon nan baskètbol. M plis renmen baskèt. Ki matyè prefere nou lè nou te lekòl? Matyè prefere m. Ou kwè m te gen matyè prefere? Ovyo cheri. Matyè, matyè prefere m se te biyoloji, paske m te renmen etidye anpil. M te renmen fè pa kè man. E anglè, m toujou fè, m toujou fè gwo nòt nan anglè. Se te anglè, biyoloji, wè. Te matyè prefere m. Mwen menm cheri m yo m ap di nou sensèman, sensèman matyè prefere m yo se te se pa anglè non, matematik, fizik, chimi. 3 matyè sa yo se te matyè preferanm timoun. M pap bay manti non. Medam Lesor cheri m yo kap gade m nan nou ka demanti m. Tout kondisip madanm mwen kap gade video sa. M pral mande nou pou nou fè yon kòmantè anba. Paske Jimmy te tèlman fòt nan chimi, li konn travay ansanm ak yon moun nan chimi. M ta renmen nou kòmante anba. Si se verite, di wi se verite. Kòmante anba video sa. Cheri m yo kap gade m la, si nou ta va wè video sa, demanti m cheri m yo. M sonje ti moman sa yo anpil, nou konn ap distrè nou. Lè w wè medam lavil ap janbe nan site pou n ap wè travay, moman sa yo m sonje yo anpil medam leson m yo cheri m yo gwo bizou pou nou. M pa fè manti non cheri. Matematik, fizik, chimi. M sonje e mesye Mateli, e pa Mateli ki te prezidan Ayiti a non. Mesye Mateli ki te konn fè kou matematik pou nou. Lè w wè mesye Mateli vini nan klas la, dèfwa li konn pa, li kòmsi li pa sou fè kou a vre, epi li ka mete yon nimewo sou tablo a epi li rele m pou m al rezoud nimewo a. M konn rezoud li. Sa vle di cheri m yo, se 3 matyè sa yo ki matyè prefere m. Ki manje prefere nou? Cheri, ki manje ki manje prefere w menm? E diri, sòs pwa, poul fri. Men gon ti bagay m renmen anpil. Cheri m ka mete nan manje prefere. Oh. M gon ti bagay m renmen anpil. Bon pito se li, pito se li ou te mete nan manje, pito se li ou te di ki manje prefere a. Kisa l ye? Donbòy ak pwa. M renmen donbòy, m renmen donbòy ak pwa anpil. Se ti de wè madanm mwen leve di cheri m pral fè donbòy nan pwa wi. M kontan. Se bagay m renmen anpil. Lè w wè banm m ka gen nenpòt 15 20 donbòy nan yon bòl. M renmen donbòy ak pwa anpil. Toujou ap fè vis. E cheri, cheri wa renmen anpil donbòy jodi a non. Cheri pito te di se donbòy ak pwa k manje prefere w a se de pana, de pana, de pana, de pana. Mwen cheri m yo manje prefere m, manje prefere m se diri sòs pwa nwa avèk legim. Sa se manje prefere m. Natif natal. Konbyen pitit nou genyen? Nou poko gen pitit. Pou le moman nou poko gen pitit. Men Bondye konn tout bagay. Li nan wout. Sa ap vini, sa viendra. Bueno, kòm mari m gentan di nou, nou poko gen timoun. Nou konnen lavi a, tout bagay gen lè yo, n ap tann lè pa nou, Bondye konn tout bagay, e nan moman li ta vini an tou, nou tout ap konnen. Bondye konn tout bagay, nou gen pasyan nan lavi a, fò gen, nou gen pasyans, fò gen pasyans nan lavi a, ou sipoze tann tou pa ou. Konbyen pitit nou vle fè? Cheri, konbyen pitit ou vle fè? E 7. Ke? Prepare w. Stas loco. M ta renmen gen 7 pitit. M ta renmen gen 7 pitit, men kòm madanm nan di li pè moman akouchman, bagay moun akouche, bagay. M ap redwi, ban mwen. M ap fè l gras e m ap retire, m retire dwa ladan l, sa w panse? Cheri m poko te poze kesyon sa non, ki spò nou pi renmen an? Wi. Bon, pou nou fini avèk kesyon repons yo, dènye kesyon se ki peyi ou ta renmen vizite? Mwen menm, peyi m ta renmen vizite se Lafrans, paske... Oh, menm peyi a ke m? Ya, li gen anpil lye touristik. M ta renmen vizite Lafrans, Langletè, ya. Se 2 peyi sa yo m ta renmen vizite. Kòm mari m gentan di, timoun, an verite mwen se Lafrans m ta pral di tou, se Lafrans m renmen, m tèlman anvi al vizite peyi sa, se peyi m anvi al konnen anpil, pou m al fè foto devan bagay long lan, cheri kòman bagay sa rele menm? E Tour Eiffel? M di bagay long lan. Pou m al fè foto devan bagay long sa, m tèlman anvi vizite peyi sa anfen m renmen peyi sa anpil. Se pa bagay long lan. Kòman li di? Tour Eiffel. Ah, bagay long lan m pa konnen. M anvi fè foto devan bagay long lan. Bueno cheri m yo, se la n ap mete fen a kesyon repons yo. Ou menm ki te renmen ti videyo sa, pa ezite like videyo a, kòmante, kite yon lòt kòmantè anba videyo sa, kisa ou ta renmen nou pote pou ou nan lòt videyo. E nou gen bèl ti sipriz pou nou wi, kote ke nou pral prezante anpil bèl ti bagay, istwa, kijan nou te rankontre, anpil bèl bagay cheri m yo. Sa vle di, ou menm si ou ta va gen yon lòt kesyon ankò, yon lòt bagay ou ta renmen konnen de nou, pa ezite kòmante anba videyo sa. N ap di w yon gran mèsi ou menm ki te retire yon ti kal nan tan w pou te gade nou, ou te retire yon ti kal nan tan w pou te koute nou. N ap wè nan yon lòt videyo cheri m yo, pote nou byen, se te zanmi w Camille. E zanmi pa w Mendy. M ap di tout moun pa bliye like, kòmante, abòne epi pataje link nan, pataje videyo sa pou fanmi nan kapab grandi. Aktive ti klòch la, ti klòch la, ping! Pou ka toujou okouran de sa ki pral pase nan fanmi sa cheri m yo. N ap wè nan yon lòt videyo, a la pwochèn, bye!